Ou gon nèg bò lakay ou ki gen kamyon, fè l plen wòch, plen l sab, lage sou wout lan. E si w nan riyèl tou gon zanmi w gon kamyon, lage l. E ou pa bezwen pè nèg ou ap lage li. Se prekosyon pou pran sèlman. Men tout nèg konnen ke revandikasyon nou an li jis. Nou gen yon pouvwa ki pa delivre, nou gen yon pouvwa ki pa ateri. Si Jovenel te enspire konfyans, pèp la pa t ap rive nan stad pou l pran lari. Nou pran lari an peti gwoup, 4 senatè. Nou pase de 4 senatè a 7 depite, fè 11. Nou kite palman an, nou pran lari a plizyè dizèn, plizyè dizèn vin plizyè santèn, plizyè santèn vin plizyè milye. E kounye a pale de milyon. Nou pa ka fè bak ankò. Epi li t ap ridikil pou n kite tout moun sa yo mouri e pou n pral chita nan palè nasyonal pou n pral negosye ak menm pouvwa k asasinen pitit nou, k asasinen frè nou. Nou pa t ap respekte nasyon an. Fò jenerasyon k vin aprè nou an ta revòlte kont nou. Aswè a menm, nèg yo mande gè a, pèp ayisyen, ou de men vid. Gè w la se wòch ki bò lakay ou a pou fè barikad. Se sab zanmi ki gen kamyon bò lakay ou a pou lage sou wout lan la. Se lwil ou gen lage l sou wout lan. E nou mande tout komèsan pran pasyans a peyi a. Peyi a pral peyi kote w pral fè kòb ou. Peyi a pral peyi kote moun pral rantre tout sa w pral pèdi la. W ap chire l lè peyi an vin peyi tout bon. Pran pasyans, pa al fòse ouvri magazen w pou kritike moun. Nou di tout manman pitit yo, si ane pa tiye nou, se pa jou ka tiye nou. Se de twa jou yo mande w pou kenbe pitit ou lekòl, pou prere pitit ou al lekòl. Sniper nan tout lari, chaje nèg ilegal nan tout lari, vòlè nan tout lari, epi kounye a pou kite yon nèg ki chita lakay li, ki gen machin blende l ap di w voye pitit ou lekòl, pou l al ipoteke avni pitit ou avèk yon katouch menm jan a timoun Okap la. Non! Kenbe pitit ou lakay ou. Dayè, ou dwe revandike, meyè fason pou revandike, pitit ou pou kenbe lakay ou. Ou pa ka achte yon ti machin o pri de bokou de sakrifis pou sa k gen nan lari a la, pou yon nèg di w lage l nan lari a. Lè w pèdi vit machin nan, ou pral peye 2, 3 mil dola. Èske gon moun k ap ede w peye l? Men nan si peyi a te bon, ou t ap gen sekirite, ou t ap pran lari. Demen, nou di ke grenadye alaso, bloke lakay ou, ou pa gen zam. Si w te gen zam ou ta goumen, ou pa gen zam pou goumen, se bloke barikad ou, monte barikad ou wo, pa kite okenn machin san plak travèse barikad ou rantre nan katye w. Nou plizyè jèn gason, nou plizyè jèn fanm. Nou pa ka kite yon machin ki gen 4, 5 moun rantre vin fè masak nan katye ki chaje 1000 moun, ki 2000 moun. Kòman w ap eksplike nan laprès pou chaje gason nan yon katye, epi yon nèg rantre nan yon machin ki pote 5 moun, li vin masakre w? Si depi nan rantre nan katye sa depan de sa, senatè. Ou pa t ap ka rantre. Senatè. Nan sans sa, mande popilasyon an rete vijilan. Aswè a pa gen dòmi. Tout moun reveye nou pou nou konnen ki kote n ap jwenn yon gwo wòch pou n bloke bò lakay nou. Reveye kounye a la kote n ap pale avan l jou pou n koupe yon bout bwa lage nan lari a. Reveye kounye a la pou gade ki vye kamyon ki genyen pou nou rale l. Letan pou demen pou peyi a lòk nan men Jovenel, pou Jovenel konprann ke se pèp ki te ba l pouvwa a. Jodi an pèp la di l pap mache ak Jovenel, ke Jovenel kite pouvwa a pou nou menm nou jere peyi nou jan n kapab. E senatè, avan w ale, e si yon moun nan popilasyon an, oubyen e kèk moun nan popilasyon an kwaze avèk yon machin san plak, ki konpòteman li dwe genyen fas avèk machin sa a? M ap redi l ankò, mwen m p ap preche vyolans. Men moun ki moun ou an li ap idantifye tèt li. Mario André Son lansyen direktè polis sot di klè ke inite anndan polis la idantifye ak yon bagay ki rele inifòm. Jodi an, si pa gen yon nimewo didantifikasyon, men gen yon inifòm. E tout inite sa yo, tout popilasyon an konnen yo. Lè gen yon inifòm ki pa t egziste k rantre nan polis la, nou pa konnen l si l s on fo inifòm k rantre. Gen yon sèvis sikilasyon anndan peyi a ki bay plak. Se nan lapolis li ye, nou peye pou sa. Kòman nou fè gen plak yon machin san plak? S on machin san plak ki pa ka antre nan katye. Sa vle di ke se bandi k anndan l. Donk si se bandi k anndan l, se yon ènmi k anndan l. Donk m pa kwè popilasyon an ka chita, li fèmen zye l, li kwaze bra l epi l kite ènmi ap vin fè masak sou li. Nou ase entelijan, nou pa ka kite pandan Jovenel fin tonbe la pou masakre nou anvan nou pati, anvan l pati. Mete entelijans nou, mete vijilans nou, pa kwaze bra nou, youn kenbe men lòt, ann fè solidarite a. Gen batay ki te pi difisil nou te fè l, se pa ti batay sa a ke nou pa ka fè pou n delivre peyi a. Dakò. Mèsi anpil, Senatè Beauplan. Se mwen ki remèsye. Vwala, donk se te deklarasyon Senatè Beauplan.